Salut tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. N ap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e n ap bat yon gwo bravo ak ou menm k ap gade videyo sa a ki pral abòne kounye a menm. Jodi a mwen pote pou nou yon nouvo videyo kote ladan n ap eksplike w 8 bagay ou ka fè pou w ka dire pi plis nan yon relasyon seksyèl. N ap mande w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. N ap raple w pral gen anpil prim k ap vini pou fanatik yo. Kidonk ou gen rezon pou abòne ak chanèl la. Avan nou gade videyo a, m ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Ejakilasyon prekòs oubyen pa gen bann se yon sijè tabou nan sosyete a. Gen anpil moun ki panse l se yon maladi, men pwofesyonèl lasante di non se plis yon twoub li ye e gen anviwon 25 a 30 pousan gason ki touche pa twoub sa a nan mond lan. Nan kèk ka, yon ejakilasyon twò rapid kapab fristran pou patnè w la, e si sa pèsiste, li ka mete gwo pwoblèm nan mitan koup la. E sa ka koz moun yo pa gen dezi pou yo fè bagay, puiske yo konnen se yon pèd de tan l ap ye. Ebyen, mwen pote pou nou nan videyo sa, 8 fason ou kapab fè pou pa ejakile rapid oubyen pou pa vini rapid pou moun nan pa genyen pwoblèm avè w. Premye bagay ki konseye pou w ka retade ejakilasyon prekòs la, se eseye pase plis tan ap fè lanmou ak patnè w la toutotan ou kapab e anplwaye tout sa w konnen ki ka mete l sou sa e ki ka fè l vini san w pa prese penetre l. Youn nan fason ki ka fè l santi penetrasyon an pa enpòtan pou li, se sa nou rele felasyon oubyen mastibasyon an. Kidonk, ou ka fè sa yo pou li, epi ou tann li nan nivo eksitasyon maksimal li pou fè penetrasyon. Dapre anpil seksològ, penetrasyon se pa sèl fason pou ba yon moun plezi e se pa li ki pi enpòtan pou anpil fi. Dezyèm bagay ou ka fè pou w lite kont ejakilasyon prekòs la, se renwe dyalòg nan koup la paske lepli souvan sa konn rive se strès ki koz oubyen si pa gen bon vi nan mitan moun yo sa ka rive gason an vin gen twoub sa lakay li. Nan sans sa, fanm nan dwe jwe yon wòl enpòtan paske se sèl li ki kapab ede patnè l la retire angwas lakay li e fè li kwè nan tèt li. Twazyèm bagay ou ka fè, se eseye fè bagay pi souvan. Se youn nan mwayen ki plis sur pou w reyisi konbat ak twoub sa. Se yon eksperyans tout moun viv e ki trè pratik, paske nan dezyèm wawond lan, sa rive moun nan toujou plis dire, e se sa k fè si w fè bagay pi souvan, li ka ede w amelyore twoub sa ki se ejakilasyon prekòs la. Katriyèm bagay ou ka fè pou w retade ejakilasyon an, se itilize kèk prezèvatif ki fèt pou sa. De nos jours, gen anpil prezèvatif tankou Durex, Manix, Dolphy, pou n site sa yo sèlman, ki ka ede w ak sa, puiske, jan m te di l la, gen anviwon 25 a 30 pousan gason nan tout mond lan ki gen pwoblèm sa, kidonk yo eseye pwodui kèk prezèvatif ki fèt pou sa. Gen anpil moun ki pran plezi itilize kèk krèm ki kapab anestezi peni an. Daprè seksològ yo, se pa yon bon chwa, puiske li anestezi an menm tan klitoris ak tout vajen patnè w la ki ka fè fi a pa sou sa osi. Senkyèm bagay on moun kapab fè pou konbat ejakilasyon prekòs la oubyen pa gen bann nan, se eseye chanje kèk pozisyon. E se youn nan pratik ki ede anpil. Sitou pozisyon yo rele Kama Sutra a, ki se lè w kouche sou do epi patnè w la monte sou ou e kite se patnè w la ki fè mouvman yo olye de ou menm. Daprè yon etid ki fèt pa Mark Zava ann Ewòp e Ozetazini, gen anpil moun ki itilize yon metòd trè senp e li mache pou yo a 90 pousan chak fwa yo fè l. 19 pousan nan gason yo panse ak travay yo pandan y ap fè bagay la pou redui anvi yo gen sou sa a oubyen pou ekate lespri yo yon ti kal de sa y ap fè a. 15 pousan panse ak yon moun ke yo pa renmen oubyen yon moun ke yo pa gen pyès atirans seksyèl pou li. 11 pousan fè kalkil mantal e 5 pousan panse ak kèk manm nan fanmi yo oubyen yon pwojè ke yo genyen pou yo reyalize nan tèt yo. Kidonk, eseye fè l epi w a di m nan yon kòmantè si l mache pou ou. Setyèm bagay ou ka fè pou konbat ejakilasyon prekòs la, se bwè medikaman ki fèt pou sa. Nan anpil peyi, yo vann medikaman kont ejakilasyon prekòs oubyen sa nou rele pa gen bann nan. N ap raple w, tip de medikaman sa yo toujou konseye pou achte l avèk yon preskripsyon de yon medsen, puiske li ka gen efè negatif sou sante w an ka ke ou ta gen yon maladi ki pa ale avèk li. Se sa k fè, menm si w ta konnen non yon konprime konsa, oubyen kote yo vann li, pa pran risk pou w al achte l san preskripsyon pou w pa peye konsekans yo. Lòt bagay ou ka fè pou w pa ejakile rapid, se itilize sa yo rele cock ring nan, ki se yon sextoy ki fèt egzakteman pou sa, ki fèt nan yon stil yon bag, swa an fè oubyen an kawoutchou, an silikòn oubyen an kwi, ki la pou retade egzakteman ejakilasyon. Kòman ou mete l? Gen plizyè kalite, men an jeneral ou mete l nan baz peni an avan menm li kanpe. Li pèmèt ou gen plis plezi nan moman w ap vini an e retade ejakilasyon an konsiderableman ke avan. Ou kapab tape sou Google COCKRING pou w kapab wè de kisa n ap pale a e pou w kapab enfòme w pi plis de li an ka ke w ap achte l pou w ka konnen kiyès ki pi bon nan tout la. Mèsi paske ou gade videyo a rive jis nan bout li. N ap mande w si w renmen travay n ap fè a, kite yon kòmantè pou di nou kisa ou panse de videyo a, epi abòne ak chanèl la pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste, se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.